k ap domine aktyalite a, nou pote pou ou Komisè Muscadin mete pye l atè nan depatman Lwès, mes chers amis. Anpil moun ki te konn toujou ap di se nan depatman Nip sèlman komisè Muscadin kapab rete, ebyen komisè Muscadin fè tout moun sezi nan yon moman tan difisil kote moun pa ka jwenn gaz, ebyen komisè a mete pye l atè nan depatman Lwès, li vin pran gaz. E silvouplè, se pa pou li li vin pran gaz lan. Ou mèt rete konekte nan videyo sa, m pral pèmèt ou tande komisè Muscadin ki fè mèvèy nan Lwès. Yon lòt bò, gwo rèl pete nan zòn nan Bon Repo komin Kwadèboukè mes chers amis. Plizyè gwo koure abò yon veyikil vide bal sou popilasyon an. Plizyè moun sòti blese e genyen omwen 7 moun ki pèdi lavi yo. Rèl pete nan depatman Artibonit lan, pli patikilyèman nan zòn Ti Rivyè, bandi Savyen ak nèg nan Palmis yo chavire depatman sa bouch anba. Se kèk pami gran pwen k ap domine aktyalite an nou pote pou ou anndan videyo sa. Bonjou bonswa depandamman de lè ou pral gade videyo sa ki gen ladann kèk pami gran pwen k ap domine aktyalite an. Byen avan menm nou antre nan devlopman gran tit yo an kèlke segond. Abòne ak platfòm nan si toutfwa w potko janm fè sa, bay videyo sa yon grenn like, kopye link lan lage l tout kote, yon fason pou plis moun kapab byen enfòme byen sur, e konsa tou ou kapab ede platfòm sa avanse pou pi douvan. Medam mesye jan ke m te anonse nou nan debi videyo an, Komisè Muscadin ke sa fè yon bon bout tan nou pa tande pale de li k ap fè koze dan la repiblik, mete pye l atè e se pa lòt kote li mete pye l atè se nan youn nan depatman ki plis gangsterize, plis difisil, lavi parèt enposib lan depatman de lwès, Komisè Muscadin mete pye l atè. Ebyen pou tout moun ki t ap di komisè a se sèl nan Nip li towo gwonde, menm zonbi l pa ka pase nan lwès, ebyen komisè Muscadin leve defi a. Nan moman m ap pale ansanm avèk ou la, ou konnen l deja gaz se reprezante youn nan pwodui ki pli rar nan peyi Dayiti. Yon galon gaz jounen jodi a gen nan zòn nan fòk ou peye l 4000 goud, 5000 goud, depandamman de nan ki zòn ou sitiye e genyen zòn moun pa ka jwenn gaz. Ebyen depatman Nip lan, zòn nan Miragwàn, jiridiksyon pa komisè Muscadin an, se youn nan zòn k ap monte lesyèl pa do pou kesyon gaz lan. Ebyen komisè Muscadin ki konnen genyen Varreux an ki sou kontwòl an G9 an fanmi e alye manyen yo nan manyen tout la band a Jimmy Cherizier alyas an Barbecue e nan zòn Kafou osi pafwa gen gaz. Ebyen komisè an lase bòt li, li pran ekip li, li debake nan zòn Kafou avèk an plizyè mèt ponp, li vin pran gaz an mes chers amis. Se pa gaz pou l al fè mache nwè menm jan yon se yon seri de swadizan otorite nan lwès an pran gaz y ap fè mache nwè non. Li menm li konpòte l kòm yon lidè, li pran moun yo, li vini nan Kafou ansanm avèk yo, li vin pran gaz. Pou plis detay, ann tande komisè Muscadin ki t ap pale nan mikwo laprès ki t ap bay detay sou dènye kou sa li fè nan depatman Lwès lan. Pou anpil moun ki pale yo di se nan tèminal lan Varreux an, non se pa vre ditou ditou mes chers amis, se pa nan tèminal lan Varreux an kote Jimmy Cherizier alyas Barbecue kontwole an komisè Muscadin te mete pye l atè, men pito nan komin Kafou mes chers amis. Ann tande komisè Muscadin ki t ap bay plis detay. Se yon plezi pou nou, pou devan kamera. Mèsi anpil. Mwen pou di mèsi. Ok. CG, premye kesyon, nou pran nouvèl ke ou te file Pòtoprens, di nou non, nan ki objektif? E wi, nou te Pòtoprens, nou gen 2 gaz pou nou te al chache, youn pou Fon Nèg, youn pou Okay. E nou te aprann ke gaz sa yo te bare anba depi plis ke 2 semèn. Nou fè tout efò nou, nou deplwaye, nou debake nan tò la, nou rantre ak gaz sa yo dan le sid peyi a. Men ou te ale, èske jodi a kesyon gen dwa poze, pou kiyès ou te al dèyè gaz la, poukisa se yo k al dèyè gaz la? Paske gaz yo se gaz moun Fodènèg, se gaz moun nan sid, yo bare depi plis ke 2 semèn, mwen menm m te gen aktivite pa m pou m t al fè anlè a, mwen te aprann ke gaz yo te anba, m tou desann avèk nou, mwen tou eskòte gaz yo. Mwen rantre ak gaz yo. Donk gaz sa yo nou remèt yo a vrè pwopriyetè yo. Ok? Ok. E konbyen kamyon? E m pa konnen. Si m di w m konn konbyen kamyon se peche. Sof ke se 2 trelè gaz, sa pa sekrè pou pesonn. Moun Tigwav, Gran Gwav, Lewogàn, Kafou, tout moun te wè ke Muscadin, komisè Muscadin te eskòte 2 trelè gaz ke l te rantre nan sid avèk yo. Èske se pa yon risk ou te pran, CG? Non, li pa risk. Li pa risk. M se yon Ayisyen. M se yon Ayisyen, m se yon komisè gouvènman, m gen aksè a tout kote nan peyi a. Ou di m se yè? Wi, se yè. Ou pa t jwenn kontrent o kou de wout? Negatif, m pa t jwenn kontrent. Sof ke arive Tigwav, tou kote, tou prè mache Magou, gen 2 endividi ki te tyen aske fòk mwen vide yon trelè gaz ba yo. M te di yo negatif, sa p ap ka fèt. Yo te tenas, m te di yo negatif, sa p ap ka fèt. Finalman, m te fini pa rantre ak gaz mwen. Kòman w te fè sa? Pou kont ou te ekspòte, di nou non. E wi, m te gen 2 ajan avèk mwen. M gen 2 pwòch ami, polisye k avèk mwen, ke m debake nou antre a gaz la. Nan Vare oubyen Tò? Tò, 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 egzakteman, nan Tò. Men èske gen gaz la disponib nan Tò aktyèlman la? Bon, m pa konnen. M pa konnen, sof ke m konnen 2 litrè sa yo, yo te vid, e m pase avèk yo, e ki pa sekrè pou pèsonn. Gen moun ki di gaz ou t al chèche a, se pou lopital, tou sa, avèk lòt enstitisyon, tou sa. Negatif, negatif. Sa yo, gaz sa yo, se gaz ponp yo ye. Se gaz nèg ki gen ponp. Gaz sa yo ye. Ok. Lòt pwen CG, se konsènan DDS. E zafè DDS, ant DDS la, polis la avèk ou la, ki ou ka eksplike nou sa menm? Pa t gen ki te pase ant komisè Muscadin e DDS la, ni pa t gen, pa janm te gen altèkasyon ant polisye pa m yo e polisye DDS la. Jamè, jamè, jamè. Pa t janm te gen bagay konsa, sa se bri, se rimè, se mansonj li ye. Yo fè nou konnen te gen afwontman nan zòn Aken ant komisè Muscadin, bon. Negatif, manti. Manti, pa t janm te gen yon bagay konsa. Se bòz ayisyen ap fè, se moun k ap pale anpil, se moun k ap pale tenten. Ok, pa t janm te gen afwontman ant komisè Muscadin e ekip DDS, pa t janm te gen afwontman e ekip komisè Muscadin e ekip DDS. Donk pakè Miragwàn travay de konsè ak DDS Okay. Donk DDS la konn rele m, m konn rele li, nou travay de konsè. Donk komisè Muscadin travay de konsè avèk tout direktè lapolis nan peyi a. Pou kwape vakabon yo. Te gen menm bri ki t ap kouri sou asasina menm komisè gouvènman an, ou pa t tande bri sa yo? Sa se bòz, sa se bòz. Nèg isi pa ka asasinen m. Nèg isi pa kapab. Fò yo leve bonè. Yo mèt leve bonè. Dòmi tande ou pa ka fè m yon mèd. E m tout kote tout lè. Tout kote nan tout peyi a nèt. Tout lè. E m pa pè. Ok? Jodi a pa la, pou n fini, jodi a pa la pèp la non. Nou konnen komisè Muscadin li pa yon moun ki lokal tou senpleman, li pa nasyonal sèl, li pa nasyonal sèlman, li vin entènasyonal. Komisè Muscadin kanpe travay oubyen li kontinye? Kontinye ap batay. Kontinye ap batay kont tout nèg ki bandi, tout nèg ki gen zam, tout nèg k ap teworize popilasyon an. Yon nèg ka toujou teworize popilasyon an nan lòt depatman. Men jiridiksyon pa m nan Gran Sid la non. Menm Okay, ou m ba w nèg de, pou w di m se bandi, ou gen zam, w ap teworize popilasyon an. M ap debake, m pral avè w nan. Sa vle di menm Okay tou, ou kontwole? Tout kote. Tout kote nan peyi a nèt, tout kote nan Gran Sid la. Si demen maten yo di men ki bò gen yon baz gang nan Sid, m ap debake. M ap debake. E m gen mwayen pou yo. E se si m ap vini, m ap rantre, m ap fè sa m ap fè a, lè m prale pèsonn p ap ka bare m. Èske sa pa vle di e komisè gouvènman Okay la k pa fè travay li ki fè w pral mete bouch la? Ah, m pa di sa, m pa di sa, m pa di sa, m pa di sa. Sa vle di kote bandi a ye ou ka mete men sou li? Ya. Jakmèl m ap rive sou li, Okay m ap rive sou li, Lewogàn m ap rive sou li, Grangwav, Tigwav, Jeremi m ap rive sou li. Okay se peyi m, se pi rèd. M pa menm bezwen pale pou Okay. Donk m ba w nèg defi pou di w ap mete gwoup gang ou swa Okay, swa Jakmèl, swa Jeremi. M poze nan depatman an. Ok. Nou konnen Miragwàn te yon zòn, te gen yon zòn nan Miragwàn ki te non dwa. Pa gen bagay konsa ankò. Pa gen non dwa ankò. Afè ti bandi, nèg a zam, pa gen bagay konsa. Menm ti mesye dezyèm plenn nan yo, yo kòmanse pa absan. Ti mesye dezyèm plenn ki t ap bay pwoblèm, ki t ap vòlè trilè manje, ki t ap bay, yo kòmanse pèdi. Paran yo kòmanse ap rele yo nan telefòn, yo p ap jwenn yo. Paske nèg yo se bandi yo ye, yo gen zam, y ap vòlè trilè diri, y ap detounen trilè gaz, yo anpeche kamyon pase. Nou mèt fè m konfyans. Avan lontan, nèg sa yo p ap egziste ankò. E yo kòmanse pa la ankò. Ok? Sendika di Miragwàn nan se yon jiridiksyon ki clean aktyèlman. Safe. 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 Sa m di l, popilasyon an ka di l, e tout moun nèt nan peyi a ka di l. Nip la, se simityè nèg yo. E Gran Sid la, se simityè pou nèg yo tou. Ok? O nivo de la jistis, kòman sa ye? O nivo de la jistis, tout bagay byen, tout bagay anfòm, asiz nou ap mache, e pakèt ap fonksyone, e tout bagay byen. Ou gon mesaj popilasyon k ap gade w la? E m ap di yo, kontinye rele m, kontinye ban m enfòmasyon, di m ki bò gang yo ye, pou m mache pran yo. Paske m gen mwayen pou sa. Mèsi komisè Muscadin, se te yon plezi. Mwen tou remèsye w. N ale non. Kesyon pa poze, se Matsoni? Ou wè, ou wè se yon moun pawòl li kout, m ap oblije. Lòt nouvèl ankò nou pote pou ou nan videyo sa, jodi vandredi 21 oktòb 2022 a dan laprèmidi, rèl pete nan komin Kwadèboukè mes chers amis. Nan zòn nan Bon Repo nan stasyon ki relye Bon Repo avèk Mirbalè an. Plizyè gwo koure abò yon veyikil pase yo vide bal sou popilasyon an mes chers amis. Èske nou tande byen sa m di an? Jodi vandredi 21 oktòb 2022 an. Plizyè gwo koure abò yon veyikil debake nan stasyon Mirbalè a nan zòn nan Bon Repo, yo vide bal sou popilasyon an. Selon premye eleman enfòmasyon ki rive jwenn sal nouvèl Kecho News lan, genyen pou pi piti 7 moun ki pèdi lavi yo. Mwen gen foto 6 ki rive jwenn mwen la wap gade moun yo men majorite nan yo se gason yo kouche atè a san ap so wè tèt yo pete yo ap benyen nan san yo mes chers amis se vrèman vrèman difisil yon seri de moun ki vin bouske lavi pou madanm pou mari pou pitit yo epi bandi yo pase alèz kòm blèz yo vide yo atè mes chers amis se vrèman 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 difisil sa se premye eleman enfòmasyon nou genyen sou fiziyad sa ki apèn sot fèt nan zòn bon repo pli presizeman nan stasyon mirbalè a nap Rete konekte nou menm nap kontinye chache plis detay pou ou sou fiziyad sila. Jodi vandredi 21 oktòb 2022 a dan la matine bagay yo te vrèman vrèman difisil nan depatman Artibonit nan pli presizeman nan zòn Ti Rivyè mes chers amis kote nèg baz gran grif yo avèk nèg nan palmis yo tap toke kòn yo, yo anvayi komisarya Ti Rivyè an, yo tire nan tout direksyon, yo piye yon seri de antrepriz prive, vòlè motosiklèt, polisye yo te an grand difikilte, te oblije vewouye tout pòt komisarya pandan yo tap tann e ranfò vini pou te kapab pote yo sekou kote yo te ye anndan. Bagay yo te vrèman vrèman difisil, nan tire nan tout direksyon, genyen moun ki sòti blese e menm genyen yon moun ki arive pèdi lavi yo. Yon jounalis te sou radyo Tele Mega t ap bay detay yo, ann tande kòman sa te ye. Men pou le moman nou pa konnen E nou poko gen enfòmasyon èske te genyen lòt e bakòp ki te vini an ranfò a komisarya oubyen kòman sa te pase, nap tcheke kèk konfrè nou genyen nan zòn Ti Rivyè Latibonit poun kapab pote tout dènye detay yo pou ou. Men ann tande premye eleman enfòmasyon yo ak jounalis sila ki te sou Radyo Mega. Ti Rivyè Latibonit, bandi atake komisarya, èske gen blese, kisa k fèt, èske yo repran kontwòl li oubyen lan posesyon de bandi yo la? Jiska prezan bandi yo poko komisarya a, paske jan li konstwi an tèm de estratejik, men m ap di w nan moman an, Romanes Samedi e tout oditè k ap tande Radyo Mega kounye a, bandi yo antoure tout santrevil Ti Rivyè Latibonit nèt, yo ansèkle komisarya pou anpeche kèk grenn idmo ki pratikman genyen nan komisarya a pou yo pa ka sòti alespri de fè entèvansyon kont yo. epi y ap piye lansanm de biznis ki genyen nan santre vil Ti Rivyè Latibonit. Pou moman se anpil, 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 anpil katouch k ap tire nan diferan zòn nan santre vil Ti Rivyè Latibonit. Donk sa vle di nèg yo se pa atake atake komisarya. M te ka di yo mete polisye yo an otaj pou yo pa soti e ke yo menm yo deyò ap fè piyay la. Wi, yo mete komisarya an otaj epi y ap piye, y ap piye, y ap piye vil la. E se si, se pa, se pa yon sipriz, se pa yon sipriz paske depi madi mesye yo fè tès nan yon mini makèt ki nan santre vil Ti Rivyè Latibonit, nan Oto Parts, yo fouye e yo pran tout kalite sa yo bezwen andedan makèt la, yo pran lajan, yo pran yon pakèt bagay. Se te nan 2 zè aprè midi ke yo fè l, y ale nan Oto Parts la, yo fè menm jan, yo fouye moun ki ap pase, epi aprè nan aprè midi yo fè rankont, yo planifye pou yo vin sou ti, nan santre vil Ti Rivyè Latibonit pou yo vin piye tout biznis ki genyen. E ban m ba w sa kòm enfòmasyon, paske moun nan komin Ti Rivyè Latibonit estime ke direksyon depatmantal pnh la nan Latibonit li pou bokou nan sa k ap pase a. Pou ki rezon? Nan analiz ke y ap fè, te gen yon cha blende ki te nan santre vil Ti Rivyè Latibonit, ki te bay bandi yo pratikman bout tèren pou yo te frekante santre vil Ti Rivyè Latibonit malgre yo t ap fè ekzaksyon sou moun k ap travay tè nan seksyon kominal yo, men yo pa t janm ka rantre. Ebyen, nan lendi, direksyon depatmantal fè gwo presyon e fòs avèk responsab komisarya Ti Rivyè Latibonit la ki te menm menase pou di ke l ap demisyone nan lapolis paske direktè depatmantal la fè presyon sou li pou l voye cha a nan Kafoufèy paske misye t ap fè tantativ pou detounen machin k ap pase sou wout nasyonal nimewo 1 an nan nivo Kafoufèy. Pandan nan planifikasyon komisarya Ti Rivyè Latibonit yo te mande 2 cha blende pou yo te konbat zak bandi yo. Malerezman, gen operasyon ki te kòmanse, 4 ou 5 operasyon fèt sou Ti Rivyè Latibonit. E Félix Élisée mouri, ki se yon idmo, ki se moun Ti Rivyè Latibonit natif natal, li mouri nan operasyon yo. Ebyen gen chanjman ki fèt nan komisarya Senmak, yo retire komisè a, komisè ki t ap mennen operasyon sa yo, yo retire l sou zòn nan, yo voye l sou Mibalè. Depi lè a, tout operasyon kanpe, epi bandi yo ap vale tèren, se yo k ap fè, k ap fè e defè nan nan Ti Rivyè Latibonit oubyen nan vale Latibonit lan menm. Paske se pa Ti Rivyè Latibonit sèlman ki ap viktim de zak bandi yo. Gen komin Lyankou ki pa epanye avèk zak yo. Jodi a se Ti Rivyè Latibonit ki ansèkle, se plis pase 300 nèg a zam ki ap fè piyaj, tantativ zak ap fèt nan Ti Rivyè Latibonit nan moman ke m ap pale avè w la, kote yo gentan pote ale plizyè motosiklèt, yo kase plizyè miltisèvis, plizyè boutik. Kòm enfòmasyon ke nou ta gen, ta sanble genyen yon biznisman ki pa mouri anba bal bandi yo, li denome Bouloulou sou ri Kapwa kote Ariel Henry soti menm ok, kote papa l gen kay, dayè se zòn sa ke mesye yo estime ke yo ta dwe frape menm paske se Ariel Henry ki te voye polisye touye Goliath, fòk yo jwenn revanj pou Goliath. Men nan E lapolis koulye a, ann di tèt mwen polisye ki nan komisarya Ti Rivyè Latibonit, yo an otaj, yo pa ka soti. Men èske lapolis, nèg ki nan lòt espas yo, lòt ki swa nan lòt komin, vin bay ranfò oubyen vin ede? Pa gen sa menm, pa gen sa menm. M pa konnen si l ka nan wout, men depi 6 zè di maten pou jiska kounye a, Bandi yo ap opere, y ap tire kout bal nan plizyè, nan tout direksyon. Anpil SOS ap lanse sou majorite radyo ki nan peyi a, sou Ti Rivyè Latibonit. Enstitisyon polisyè la fè lasourdorèy, se kòmsi si ryen netè. Jiskaprezan, danje, komisarya, polisye ki nan ki nan komisarya an danje. Kesyon sa rele ranfò a nou pa konnen. Nou pa konnen si l ap rive, men l poko rive sou Ti Rivyè Latibonit depi nan 6 zè di maten, nèg yo ap opere sou santrevil la. Ou gon ide, ou gon ide, antretan, e Konbyen polisye konsa k ta nan komisarya k ta an otaj? Paske komisarya sa w ap pale a pa sèlman yon komisarya kote ke nèg yo vin travay, li gen dòtwa nèg yo tou, nèg yo tou dòmi anndan l, se sa? Wi, se yon komisarya ki pratikman konstwi selon lè nòm, e nèg yo dòmi ladan l. Nou pa ka evalye efektif lan. Nou pa gon ide, nou pa gon ide. Paske non sèlman gen de nèg k ap travay. Ban m di w, ban m di w yon lòt bagay Romanes. Te gen yon efektif ki ta kab omwen e gen kontwòl sitiyasyon an, nan menm moman mesye yo fin pran cha blende a te sou Ti Rivyè, ebyen yo diminye, m ap pale de direksyon depatmantal la, li retire sou efektif ki te nan komisarya Ti Rivyè Latibonit pou voye nan lòt zòn. Ah bon? Sa vle di, e pou popilasyon yo pratikman konprann ke yo pran nan yon konplo. Bon, se yon bagay estratejik, se livre yo livre popilasyon an bay. Yo pratikman livre popilasyon an bay bandi yo. E mesye yo anonse y ap vini. Se pa sipriz ke yo fè. Donk yo te anonse ke y ap vin fè sa a? Oh wi, bon, yo anonse l deja. Yo anonse ke y ap vin vanje paske lapolis Ariel Henry te voye touye Goliath. Yo di, yo te anonse ke y ap vin vanje depi nan mèkredi. Wi, men Ariel pa lòtbò a podyab. Ariel pa la e malere yo k lòtbò a k ap mouri. Yo anonse sa, epi direksyon depatmantal la konnen, wo grade nan lapolis la konnen ke nèg yo ap vin fè aksyon an, epi yo just kite popilasyon an pou bandi yo vin dechèpiye yo. Donk nan moman m ap pale la a, polisye yo toujou an otaj nan komisarya epi bandi yo nan lari ap opere. Toujou an otaj, bandi yo ap tire nan tout kwen, y ap kase tout biznis, y ap kase tout biznis ke yo jwenn sou chimen yo. Sa ka anviwon genyen 15 minit depi n enfòme gon motosiklèt k ap soti anba Savyen ki apèn travèse Segi avèk 2 valiz ki sot chèche bal pou pote ranfò bay bandi yo. Trè byen, trè byen. Mèsi anpil Désir, kenbe m enfòme, n ap kenbe kontak. Anfòm mon Manès. Désir Venès zanmi.